A fèk soti wi mèt. Sa k gen la mesye? Ou pa yon ti gason pase la mèt non. Non mèt. Monchè, gad jan nèg yo fre, mesye tou piti. Men, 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 mesye nou pa konn yon mizik k ap fè it la baz. Gad eta sof fèt la gon mizik sa, mizik sa fè it wi. Ki mizik li ye? Ah, gason engra piti. Chut mesye, gason engra vre wi men. Mesye nou menm se gason, pero engra vre. Piti m ap vini. Anba la m prale, m pral nan kay Didas mwen piti. Men, men, kenbe sa pou mwen. M ap vini, m pral nan kay Didas. Ann ale tou. Nou byen, men nou konnen. N ap pale mesye. Mesye, m pa rete non mesye. Oh, kòman fè mwen nan mayo lage m nan baz la, men tout nèg ale. Mwen tou, m fè malè tou men. Sa k ap fèt? Se pa mwen. M pa wè w non. Ou konnen m nan poze. Chè, anlè a la m soti la. Ou wè Wilande Dialogo? M panse l la wi. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. M ap rive lakay li a. Men w ap pati wi? Enhen, m pral kote yon moun. Ah, ok, ok. Waw, telefòn nan ap sone sa. Ay, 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 wè. Sa k ap fèt cheri? Nan. Ki kote w te ye m ap rele w telefòn nan ap sone. E pa fòt mwen non, m te nan machin nan, m fin kite machin mwen, m kontre avèk Widiana, epi m salye l bagay sa yo. Bon, okontrè, Widnaïka, m wè l, m wè l, m wè l vin men wotè. M sezi wi. Ou serye? Widnaïka gentan fè gwo fi sa? Ou ka di m kijan w ap mennen deyò a? Non, m nèkman parèt la vin kite machin mwen te gen yon labou e sa fè m pa. Oh sista, a pa ou non? Wi men mwen. Oh kijan w ye sista? Ou konnen mwen anfòm. Eh m pa janm wè w sista. Ou konnen telefòn nan te gen ti pwoblèm, m jis pa rele w avan sa pou m te di w li gen pwoblèm. M pèdi kontak ou. Wouyy m wè sa, m wè telefòn ou deranje w pa t janm fè m sa. Aprè sa, fèt kòman w ye, kòman mari w, kòman tout moun ye? Mari a trè byen, m kite l lakay la la piti. Wi antouka ban m rele l pandan se tan w di sa. Non e pa fòt oh. Kèt m gon moun kap rele m wi m gon moun kap rele m. Bon pa ka kanpe pou pale la. Non son bòfrè m kap rele m la on bòfrè m. Nap nap pale cheri nap pale. Nap pale. Alo nap pale. Anhan. Ki kote w ye la Dourou? Kisa? Jan w di m nan? Bon m achte machin ba ou, m achte moto, m achte tout sa w gen bezwen. E sa w fè? Nou menm gason nou engra. Ti machin ou yo bezwen m pa gen pwoblèm. Si e ti machin ou bezwen m pa gen pwoblèm m ap ba ou l. Non pa fè m bagay konsa. Oh pa fè m bagay konsa. Poze baz. Ah! Monchè, on dam menm k ap ban m, k ap, ou konn dam m ansanm avè l la. Wi menn, sa l genyen? K ap ban m pwoblèm menn bagay sa. M pa ka sòti, m pa ka anyen menn bagay. Ah, ki radòt sa menm? Jan de bagay ou pa ta fè, paske mwen se pa machin, mwen se al yo byen fre menn, ki de jan bagay ou pa ta fè, ou menm. Men gen bagay pou pa antre ladann monchè. Non, bagay sa yo pa regade w. M konnen se fanm nan ye, mwen menm. M pa pou, m pa pou, fanm nan ye, mwen menm. Ou konn sa k pase? Ou wè si m pa t alèz avè w, mwen t konn sa m t ap fè w. Monchè, m lage m tande. Mèsi tande frè. Mesye oh, gason engra vre mesye. Gason tèlman engra mesye. Ka m ale papa. Sista genlè nap gentan pale paske genlè bagay la. Fè sa egzajere. Kòmsi e kounye a ou rekonèt gason engra? Pitit, m pat janm konnen. Genlè kounye a map konnen pitit. Nap gentan pale sista. Dakò. Ok bye.